Yon chèz 4 è di maten, m fè yon apiye, wè, depi yè rad sa sou mwen. Tout bagay mwen, wè, m gen yon ti pitit mwen, wè, men san lè pòt la la, wè la, e manman l lonje de pye l ba yon mesye, yon ti pitit 5 an. Kabann mwen, m ta mete l dòmi anba la nan zòn nan. Tout afè w mouye? Wi, tout afè m mouye. Yo toujou ap goumen, y ap vin fè, y ap vin fè. Anyen pa fèt la. Ou wè la, li te monte la yo, wi. Wi. Men l kòmanse depi ayiyè. L ap fè dezòd nan zòn nan la, epi lè m vin vini, epi m voye je m gade, m wè de twa bòmit tonbe la, epi tout moun ap rele anmwe sekou, men nou pa t jwenn moun. Pandansetan nou jwenn nou la, epi nou trè byen kontan pou sa k ap fèt la la. Epi, dlo sa a, se chak lè lapli tonbe oubyen se premye fwa dega sa fèt la? Chak lè lapli tonbe, se sa l fè. Akoz de pon an ki pa netwaye. Donk kounye a depi l vini, li tou jayi nan sou lari a, epi donk kounye a l bay tout vwazinay nan zòn nan pwoblèm. Sitiyasyon te vrèman difisil yè swa? Wi, li te difisil anpil. Nan vin fè pou nou la mezanmi. Yo a prèske touye nou la. Desanm rele m ap mouri Dèlma. M ap mouri. 1è di maten nou tout sou de pye nou. Nou, lè w ap gade la dèyè a, se ravin nan. Ravin nan, moun bò isi a te pran sak, yo te bouche l paske oparavan te gon dlo ki te bay tout moun dèyè sa. Lè m di dèyè, ki soti la, rive dèyè, paske gon koridò dèyè a. Lè yo bouche dlo a, dlo a al pase devan l chavire. Men dlo yè swa a pa t piti menm. Sa vle di yè, la e t on kloti kay li ye. La m ap gade a la wi, kote ki vid la la wi. Wi, sa la se yon kloti kay. Yon kloti kay li ye. Se dlo a k pete l yè swa? Se dlo a k pete l yè swa. Ki lakoz ke tout zòn nan inonde? Yè swa se nan fenèt nou pran timoun ki te la yo. Nou pran timoun yo mete anlè nan lòt gwo kay sa anlè a la. Sa vle di dlo a ba nou anpil, anpil pwoblèm. Kisa ki ta ka fèt la pi rapid pou ta rezoud pwoblèm sa pou nou? Pi rapid, solisyon nou t ap renmen genyen an se yon bako pou fouye kanal la depi anlè pou nou rive nan do kay sa, vire pou wè. Nan do kay sa la. Sa vle di si ke kanal la fouye, li rive nan do kay sa, nou menm n ap refè sa nou te fè a ankò. Sa vle di moun yo te plen sak, yo bare l, annatandan ke yo te monte yon mi wo. Yo t ap monte mi an pi wo ke kay sa. Lè m di kay sa, gon kay ki bò dlo a. Yo t ap monte mi an pi wo ke li, lè dlo a vini, l ap annik frape nan mi an, li ale. La gen de pon ki fèt deja. Sitiyasyon te vrèman difisil yè swa. Anpil, pa t bon menm, ditou, ditou. Tout moun te sou de pye yo. Ap pran timoun nan fenèt, ap pran timoun nan pòt kay, li pa t bon menm yè swa. Tout kote m pase koulou m pa bon. Non, li pa bouche nou. Men si m te anba la, bon bagay. Okontrè, sa nou dwe fè, si n ka gen pen nou. Nou pa t konnen, men se pa rapò avèk jan dlo a vini an, li vini avèk fòs. E w ap wè jan dlo a vini an, li kraze sa. E si se pa t sak yo, li t ap bay plis pwoblèm. Kòm dabitid, li konn ap eseye kraze la deja. Men yè swa, se te pi mal, pi mal, pi mal, paske dlo antre lakay mwen, li mouye yon pakèt bann bagay mwen, epi lòt moun ki viktim ankò. Men nou menm, franchman, bagay la te katastwòf pou nou yè swa. Apati de ki lè lapli sa kòmanse tonbe yè swa? Li kòmanse tonbe vè lè minwi. Vè lè minwi, men 2 zè di maten, li antre lakay lan, epi ou wè ki wotè li te ye lakay lan, epi anplis tou lari an li kraze l, se konsa. Sitiyasyon te difisil anpil pou nou? Anpil, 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 paske depi 2 zè di maten, de je m konsa, m poko janm fèmen je m. M ap pouse dlo, epi anplis tou, timoun, ou konnen nou gen timoun, nou oblije mete timoun yo alabri, kay yon lòt moun, epi pou nou menm pou nou te ka mete dlo deyò.